Fanatik Ti Poud TV yo, jodi a la, pral gen bagay. Ti Poud ak madanm ni, yo pa la, yo deyò a. Mwen menm m anndan la pou kont mwen. Madanm mwen nan chanm ni. M pral prank Ti Poud, nou pral wè sa pral gen. Pral gen bagay, anpil lobèy pral pete, gwo zen pral fèt la. Sa ka rive menm goumen genyen. Prepare nou pou n swiv bagay ki pral gen la. M pral prank li, m pral rele li deyò a la, m pral rele l pou m pale ansanm avè l sa m pral di l la. Rete atantif. Ti Poud! Ti Poud! Ti Poud! W ap rele m, Ti Mak, sa k gen la? Monchè, yon bagay m gen pou m pale ansanm avè w la. Antre nan kay la. Sa k cho? Monchè, men sa k pase. Gon bagay ki pase lakay la la, m di jodi a la fò m rele w pou m ka esplike w. Maten an. Kanpe la, ban m fèmen pòt la pou moun pa tande sa n ap pale an. Wi, fò n pale. Mwen chita bò isi, chita bò isi. Men sa k pase. E zanmi nou ye, nou gen anpil tan n ap viv nan kay ansanm, bagay, nou toujou an dyalòg, nou tout nou zanmi nan kay la, nou alèz anpil. Men, si gon bagay ki pase, fòk m rele w pou m pale ansanm avè w. Men sa k pase. Wi, nòmalman, mwen, fò w rakonte m sa k pase a, sou sans ou, si n ap viv ansanm, e pa premye, e pa, men, jan m te ka di sa, e pa yon moun kòmsi ou rekonèt premye jou, nou prèske gen 5 an n ap viv ansanm. Wi. Si ou vin rive yon lè nou pa ka viv ankò, ou vle deside sòti. Paske nou konnen tout moun granmoun, nou pa ka fè tout tan n ap viv yon sèl kote. Men sa k pase. Si w deside ale, pa gen pwoblèm. Men sa k pase. Madanm mwen, maten an, li pale yon bagay ansanm avè m. Li di m konsa, otrejou, lè nou tout nou t al travay, nou tout nou tou al travay, men madanm mwen, ou konnen pa al travay. Ou menm tou, gen de jou ou konn al travay, gen jou tou, ou konn gen jou konje. Madanm mwen di konsa, otrejou avanyè lè w te la ansanm avè l, alò de nou tout al travay la, ou rele l ou di l konsa ou ofri l 200 mil pèso pou kouche. Kisa? Wi, sa madanm mwen di. Konsa madanm mwen te l di w? Wi, 200 mil pèso l di w ofri l pou kouche. Konsa madanm mwen te l di w? Wi, e sa l di. Oh, mesye. Mwen m vrèman etone yon bagay konsa, m pa panse yon nèg tankou w te ka fè yon bagay konsa. Konsa madanm mwen te l di w? Tout bon? Wi, konsa l di. Tout blag w ap fè a? Kòman blag la? Bagay tout bon monchè, bagay serye monchè. Blag. Oh. M pa janm panse yon bagay konsa, bagay de bon zanmi nou ye n ap viv nan kay, m respekte madanm ou, m panse w te ka sipoze dwe madanm mwen respè m. Ah genlè madanm ou, genlè l bezwen soti nan kay la al chache yon pwòl li fè sou mwen. Non, e tout bon li Ou manti l fè sou mwen monchè. M ap rele l, m ap rele l. M pap janm, kòman m ta fè pou m ta poze madanm ou kesyon pou m di l konsa, pou m ap ba l kòb pou yon bagay konsa. Yon bagay konsa, kesyon jamè sa pa t ap janm ka rive m nan vi m monchè. M ap rele l pou w ka wè. Konsa, non monchè, m pa kwè e vre, genlè manzè bezwen sòti nan kay la, li chèche yon mwayen epi tou pou l sòti men. M pa t ap janm fè yon bagay konsa. Kesyon jamè m pa t ap janm fè yon bagay konsa. Cheri! Di a ou mèt rele manzè pou manzè pou l di kilè m te di l yon bagay konsa. Konsa, m sezi men m pa kwè e vre monchè. Nan dan. Li pral ba w, a men li, men l ap vini. Men li, esplike l ba. Wi, kòman bagay la te pase, kòman w te di m maten, esplike m. Avan yè jedi an t al travay, li fin 200 mil pèso pou kouche. Mwen menm ki ofri w kòb, kilè m te ofri w kòb bagay konsa, kilè? Jedi an. Lè m pa janm panse yon bagay konsa te ka rive non menn. Pa janm panse yon bagay konsa te ka rive menn. Bon e vre yon bagay konsa pase lè fini w ap di sa kòman kòman. Kisa ki la menm? Nou poko menm pale. 200 mil pèso l ofri madanm mwen pou. Kisa ti pout ou menm ki tout moun sa? Ah ou pa ka pouse m pale ou menm. Oh oh. Gad yon koze m pat panse sa pou ou non ti pout. Epi se je byen chèch wi. Li se je byen chèch. Banm pran chèz la nan tèt li. Li se je byen chèch wi. Poukisa pa Lage m Mwen pa janm la avèw nan kay la pa janm di m anyen. E pa konsa bagay yo fèt. Jan w fè w konfyans. Depi pa w ap regle. Gason nou menm gason. Non! Mwen vin pou koz ou a kwè e vre wi. Bon kouto a, bon kouto a. Gason koz ou a, sa m ap regle w. A kisa w ap regle m fè? Toupizi w toupizi w. Ah, toupizi m nan. Fanatik yo, m prank yo, m prank yo, jodi a m prank Ti Boud. Yes, m prank Ti Boud li, Ti Boud TV, prank li ye. Vin salye fanatik yo la, men kamera, men kamera, men kamera. Men kamera, men kamera, men kamera, men kamera, men kamera, m prank nou. Vin salye fanatik yo. Pa dakò prank sa non Ti Mak. Vin salye fanatik yo. Ti Mak. Vin salye fanatik yo, vini. Men kot kamera sere la, vini dèyè bagay la, vini, men kot kamera sere la. Wè, wè, m fache, wè, jan de blag sa pa fè avè m. Fanatik yo prank li ye, Ti. Tipoud TV. Yes, Maken prank yo jodi a la. Yes, Isali yo fanatik yo, respè pou nou.